Ou ta renmen mete yon aplikasyon sou entènèt, mete sit, ebèje sit ou san pwoblèm, san itilize GCP, san itilize Amazon, san ouvri pòt router lakay ou, e san riske sekirite w. An tout sekirite. Jodi a, nan videyo sa a, m pral montre w kòman ou ka fè self-hosting. Non pa m se Abdoul Kevin Alexis, yon enjenyè an enfòmatik. Ann ale. Pou n kòmanse, fòk mwen ka di nou kisa ki self-hosting. Pou n akonpanye tutoriel sa, n ap bezwen aksede avèk sit sa a ke m ap kite nan deskripsyon videyo a. Se la m mete tutoriel la, donk m ap kite link lan nan deskripsyon an pou nou. Donk, kisa ki self-hosting nan? Self-hosting nan, se kapasite ke w genyen pou kontwole pwòp sèvè pa w, pou mete pwòp aplikasyon pa w ladan l san ke w pa itilize yon sèvis tyès. Ou gen kontwòl tout done w yo, ou konfigire l jan ou vle. Donk, ou gen kontwòl sèvè a totalman san ke w pa depann de okenn moun. Ou ka fè sa pandan ke w ap itilize yon sèvè ki anndan lakay ou, nan rezo lakay ou. Donk, sa gen anpil avantaj paske ou kontwole done yo, ou redui kantite kòb ou pou depanse pou fè sèvis sa, paske ou pratikman pa peye pou sèvis sa, paske tout bagay anndan lakay ou. Donk, e pou gen kontwòl sou tout done yo, se yon avantaj. Sa pèmèt ou fè anpil lòt bagay tankou pratik, ou kapab pratike, pou vin yon pwofesyonèl ki pi pèfòman tou lè w fè self-hosting. Donk, nan videyo jodi a, nou pral montre w kòman w ka fè sa de fason trè pwofesyonèl, pandan ke w ap pwofite de tout benefis ke self-hosting ka pote pou ou. Donk, mwen pral montre nou enfrastrikti ke nou pral itilize a, anvan ke nou menm kontinye avèk tutoriel la. M gen yon enfrastrikti ke m fè la, yon chema enfrastrikti ke nou pral itilize. Donk, n ap gen yon sèvè ki anndan lakay nou. Nan sèvè la, n ap enstale Docker. N ap enstale Docker nan sèvè la. Epi n ap gen plizyè sèvis anndan Docker. Sipozan ke sèvis sa yo se kapab sit entènèt ou a ke w ap ebèje, yon aplikasyon, yon e-commerce, li kapab nenpòt bagay, nenpòt sèvis ke w vle ebèje. Devan n ap mete Traefik, ki se yon proxy reverse, epi n ap itilize Cloudflare Tunnel. E n ap bezwen yon kont Cloudflare pou nou kapab jere challenge DNS, ki se non domèn ke nou pral itilize a. N ap gen bezwen yon domèn tou. Donk, ann di kòman sa pral fonksyone. Moun nan ap aksede a domèn ou an avèk tout sit, non sit la, ann di konsa ke sit la rele app pwen vin aprann ake m, pa egzanp, ke nou pral itilize, ki se domèn ke nou gen. Lè moun nan aksede avè l, kisa DNS la ap fè? L ap chanje non an an yon adrès IP, epi anndan rezo Cloudflare la, epi Cloudflare ap pase enfòmasyon anndan tinèl la pou l rive nan sèvè nou an. E lè l rive nan sèvè nou an, se Traefik k ap resevwa rekizisyon an, epi Traefik li menm pral voye l bay sèvis ke nou bezwen an, ki sèvis moun ki aksede a lyen an bezwen an. Donk, an pe de mo, se konsa ke l pral fonksyone. Donk, ann tounen nan tutoriel nou an. Donk, jan m sot di nou an, n ap bezwen Docker Swarm enstale. M pral montre nou kòman nou ka fè sa. Sitou pou Docker Swarm nan, m gen yon videyo ke nou te fè dènyeman ki sou Media Server. Se menm baz la ke nou te itilize. Donk, m ap mete link lan nan deskripsyon videyo a pou nou ka al swiv kòman nou ka fè enstalasyon Docker Swarm nan. Donk, n ap bezwen Portainer pou nou jere tout sèvis ke n ap bezwen mete anndan sistèm nan. N ap bezwen yon reverse proxy, jan m te di l la. N ap jwenn HTTP otomatikman. E se Cloudflare ki pral fè sa pou nou. HTTP otomatikman, sa vle di sit nou ap tou gen yon sètifika otomatik. Epi n ap sèvi a Cloudflare Tunnel, jan m te di l la, n ap gen yon firewall, m ap montre nou kòman nou ka konfigire firewall la pou n pwoteje nou kont moun ki gen move lide pou atake sèvè nou an. Epi n ap ekspoze, nou p ap ekspoze kontenè entèn yo. Pa egzanp, nou ka gen kèk sèvis entèn, pa egzanp, si w gen yon bank de done, tou sa, ke ou pa vle ekspoze, donk, pou l kominike avèk lòt sèvis ki ki anndan rezo la, donk n ap kreye yon rezo entèn pou kominikasyon sa yo. Donk, ki materyèl ke n ap gen bezwen? N ap bezwen 2 CPU, yon òdinatè ki gen 2 CPU, 4 giga RAM, donk nou rekòmande 8 giga RAM de preferans, memwa 40 giga ou plis kòm memwa nan sèvè la. Nou itilize sistèm Debian, Ubuntu, epi jan m te di a, yon domèn, epi Cloudflare DNS pou challenge. Donk, anvan ke nou kòmanse, m pral moutre nou kòman ke n ap ka kreye konfigirasyon nan Cloudflare. Nou pral kreye tinèl ke n ap gen bezwen pou kominikasyon an fèt anndan lakay nou avèk rezo Cloudflare nou an. Donk, n ap gen bezwen sa. Donk, n ap fè pati sa anvan, m pral nan Cloudflare. Ok, Cloudflare, sit mwen an pòtigè, ban m mete l an fransè pou nou ka akonpanye m. Mwen gen yon kont deja, si w pa gen yon kont nan Cloudflare, ou ka kreye l. Kòm m gen yon kont, li tou konekte otomatikman. Si w pa gen yon kont, fòk ou kreye yon kont. Mwen menm, m gentan gen sit mwen an, ke se Cloudflare ki responsab pati DNS la. Rejis DNS yo, se Cloudflare ki responsab li. Ou menm, si w poko gen, m konseye w al sou yon sit tankou registre.br oubyen tout lòt sit ki vann sit entènèt yo, tankou GoDaddy, pa egzanp. Donk, ou ka achte yon domèn, apre ou pran, ou vin mete l sou Cloudflare pou Cloudflare ka jere DNS yo pou ou. Mwen, m te achte sit pa m nan sou Google Square, sou Space Square. A lepòk, se Google ki t ap jere, li te gen non Google Domain, lè m te achte l la. Donk, kounye a, se yon lòt antrepriz k ap jere l. M pran, m vin mete l la. Donk, sa se domèn ke m gen, ou menm w ap bezwen yon domèn tou. Donk, fòk ou gen domèn nan pou ka jenere sa yo la, ke m ap di w la. Donk, apre, n ap gen bezwen yon tinèl. Pou gen aksè a tinèl la, pou kreye tinèl la, w ap gen bezwen ale nan opsyon sa, Zero Trust. Epi w ap ale nan rezo, epi konektè. La, ou pral kreye yon tinèl. Donk, ann kreye yon tinèl. An mwen, n ap itilize Cloudflare pou n kreye tinèl la. Ou pral bay tinèl la yon non. Ann rele tinèl sa tutoriel. Kòm n ap fè tutoriel, nou ka rele l tutoriel. Mwen kreye tinèl la, e w ap wè lè w kreye yon tinèl nan Cloudflare, li pral ba w yon kòmand selon sistèm ke w ap itilize a pou mete l, pou mete kòmand sa a ke tinèl la ap kreye apati de machin ou an epi l ap konekte otomatikman a Cloudflare. Se vre n ap itilize Debian, mwen menm m pa pral kreye tinèl mwen an pou m itilize Debian, piske nou gen Docker Swarm enstale, ann itilize Docker yon sèl kou pou n fè sa. M ap itilize kòmand Docker yo pou nou ka fè sa. De ce fait, m gen yon konfigirasyon ke nou deja gen la a pou tinèl Cloudflare la, ki se konfigirasyon sa a nan infra a. Donk, se li nou pral itilize. Sa, de ce fait, n ap gen bezwen token nan, pou nou just mete token nan la, epi lè nou ap deplwaye sèvis sa, l ap deplwaye otomatikman tinèl nou an pou nou. Donk, ann pran token nou an, m pral anrejistre, m pral mete token nan de kote, paske n ap gen bezwen token sa, ki se kòd sa, n ap gen bezwen. Donk, ann mete l de kote, m anrejistre l la, paske pou lè nou pral fè lòt pa a pou n kapab fè sa. Donk, epi swivan, ok, youn nan bagay ke n ap bezwen fè, yon konfigirasyon ki ekstrèmeman enpòtan, ke n ap gen bezwen fè, n ap bezwen kreye yon sou-domèn pou gen lyen pou yo kapab jwenn sèvis nou an. Pa egzanp, app vin aprann hacking.com. Ann di si w gen yon e-commerce, ann di konsa, shop.vinapranhacking.com. Donk, de ce fait, mwen menm, kòm nou pral itilize app, m ta ka mete app la, epi m t ap gen aksè a domèn mwen an, ki se app vinapranhacking.com, epi moun nan t ap aksede avèk sèvis mwen an. Donk, pou m pa nan kreye yon sou-domèn chak fwa ke m bezwen youn, kisa m pral fè la? M ap just mete etwal. Donk, e nenpòt lè ke m bezwen itilize yon lòt sou-domèn, donk, l ap tou, konfigirasyon ke m ap fè a, l ap tou pran sa an konsiderasyon. Sa vle di ke nenpòt moun ki vle aksede avèk nenpòt sou-domèn ke m ta genyen, nenpòt sèvis ke m ta genyen, donk konfigirasyon an tou fèt pou li, piske m pral itilize apèn yon sèvis apèn, ki se Traefik, ki pral resevwa tout rekizisyon yo, e se li k ap chwazi ki aplikasyon ke l ap montre moun nan. Donk, nou tou fè konfigirasyon sa a pou sèvis nou an rete ok. Ok, konfigirasyon nou an fèt san pwoblèm. Gon lòt bagay ke n ap gen bezwen, n ap gen bezwen ID. ID, n ap gen bezwen ID tinèl la. Kidonk, jan m di nou, n ap pran ID tinèl nou an, epi nou pral fè yon lòt konfigirasyon. N ap retounen nan domèn nou an. N ap klike nan domèn nou an. Nou pral fè yon konfigirasyon prèske menm jan an nan anrejistreman DNS nou yo. Prèske menm jan. N ap fè adisyone yon rejis. N ap kreye yon rejis CNAME. N ap mete etwal kòm non. Epi, n ap mete, n ap itilize lyen sa a ki fòme avèk ID tinèl nou an, ke nou sot pran, ID a, epi domèn cfargotunnel.com. Sa se yon padon ke Cloudflare itilize. Li itilize ID tinèl nou an. Itilize ID tinèl nou an avèk domèn cfargotunnel.com pou li ka rankontre, sètadi lè yon moun aksede avèk non domèn nou an, pou l ka rankontre tinèl la pou l voye l bay rekizisyon an ba li. Donk, de ce fait, li ba nou lyen sa a, ID tinèl la, avèk tout domèn sa a, pou kapab rankontre sèvis nou, ki se adrès tinèl la. Donk, ann anrejistre sa. Donk, pati Cloudflare sa, li fini. Donk, n ap gen bezwen yon lòt token ki pral pèmèt ke Cloudflare kreye otomatikman rejis pou nou. Byen ke konfigirasyon sa ke nou gentan fè l kreye rejis otomatikman, men n ap gen bezwen, poukisa n ap gen bezwen? Pou li kapab kreye sètifika otomatikman pou nou. Donk, de ce fait, nou prale nan konfigirasyon kont nou an pou n kreye yon token. N ap kreye yon token. N ap rele, n ap itilize modèl DNS la paske se pou l ka kreye non espesifikman pou nou. Donk, n ap modifye sa. N ap rele l tutoriel. Pou n ka idantifye token nou an. Ok. N ap seleksyone domèn nou an. Nou pa bezwen fè restriksyon. Si nou vle, nou ka fè restriksyon IP. Donk, nou kreye token nan. Token sa n ap gen bezwen, ann pran. Ann mete l la. Token nou an la, li disponib. N ap gen bezwen enfòmasyon sa yo pita. Donk, ann tounen nan tutoriel nou, paske konfigirasyon sa ke nou fè, nou gentan fin fè konfigirasyon sa yo. Yo prè, nou gentan prepare Cloudflare la pou l ka kominike avèk rezo lakay nou an, sèvè nou an ki anndan lakay nou an. Nou gentan prepare l pou kominikasyon an ka fèt. Donk, ann retounen nan tutoriel nou an pou n ka kontinye. Donk, kounye a, kisa n pral fè nan sèvè nou an kounye a? Jan m te di nou an, n ap bezwen enstale Docker Swarm nan videyo ke m ap kite nan deskripsyon an pou nou, lyen an, n ap wè kòman n ka enstale Docker Swarm. Kounye a, n ap gen bezwen enstale sèvis sa yo, ki se UFW, Fail2ban, Apache Util. Ok, nou pral enstale, nou pral konfigire firewall nou an pou n anpeche moun ki gen move ide vin eseye atake sèvis nou an. Donk, n ap enstale, itilize kòmand sa, n ap mete password nou. Ok. Enstalasyon an fèt. Netwaye tèminal mwen, ok. Pou UFW a, pou firewall la, nou gen yon konfigirasyon bazik n ap fè, kote n ap anpeche tout kominikasyon k ap antre, epi n ap otorize tout sa k ap sòti. Donk, pou se fè, n ap itilize kòmand sa. Ok. Ok. Nou pral ouvri kèk pòt. Kòm nou itilize Docker Swarm, mwen sa m di la. Donk, konfigirasyon ke n ap fè la, n ap fè yon konfigirasyon ki kapab pèmèt ou kreye yon cluster. Kote ke ou ka itilize plizyè òdinatè pou sèvis ou a kapab toujou disponib, tou sa. Byen ke demonstrasyon ke n ap fè nan tutoriel sa, se yon sèl òdinatè ke n ap itilize, yon sèl sèvè ke n ap itilize, men ou ka itilize plizyè sèvè pou konekte ansanm pou pèmèt ke sèvis ou a gen rezilyans, tou sa. Donk, nou oblije pou kapab kreye yon cluster, pòt sa yo dwe ouvri. Men nan ka pa nou k ap itilize yon sèl sèvè, li pa obligatwa. Ok, ki lòt pòt ke n ap bezwen ouvri? Se sa, konfigirasyon sa ki prensipal. N ap bezwen ouvri 3 pòt. A vrè di, 2 espesyalman. Si w vle, ou gen dwa pa ouvri pòt sa, paske si w ap toujou aksede a sèvè ou a anndan lakay ou sèlman, ou pa oblije ouvri pòt SSH la, ki se pòt 22 pa defo. Ou sèlman vle ouvri 2 lòt pòt yo, ki se pòt HTTP a, ki se pòt 80, ak HTTPS, ki se 443. Se 2 pòt sa yo ki prensipal ke moun yo pral itilize pou yo aksede a sèvis ou. Donk, n ap fè konfigirasyon an. Ok, epi nou pral verifye si tout bagay ok. Nou pral aktive l. Osito ke nou aktive l, di ke firewall nou an kòmanse fonksyone. W ap wè pòt ki ouvri yo, nou gentan jwenn pòt ki ouvri yo. Tout pòt ki ouvri, 80 ouvri, 443 ki se 2 prensipal yo ouvri. Ok. Kounye a, nou prale konfigire Fail2ban nan. Jan m te di nou an, Fail2ban nan, l ap pèmèt nou anpeche, l ap ba nou yon sekirite anplis pou moun ki vle aksede avèk sèvè nou an atravè SSH, l ap bloke yo, l ap bani yo. Donk, moun ki gen move je yo, byen si. Donk, Osito n ap bezwen kreye, fè konfigirasyon sa atravè SSHD. Donk, jan w wè m fè konfigirasyon an, se konsa pou nou fè l pou li fonksyone. M pral ouvri fichye sa ke nou te kopye konfigirasyon pa defo a pou nou al pèsonalize l selon konfigirasyon sa. Gen kèk modifikasyon ke w ka fè si w vle. Pa egzanp, kantite tan pou li bani moun nan. Pa egzanp, nan ka pa m, m mete li pou l bani l pandan 1 èdtan. Si l ap eseye antre avèk yon kòd ki pa sa, pou l bani l pandan 1 èdtan. Donk, ou menm ou ka mete kantite tan ke w vle. Donk, mwen gen yon editè de tèks ki rele Nano, pa defo. Men, ou ka itilize l, men ou ka itilize nenpòt lòt editè de tèks si w vle modifye l. Bon, men nou pral itilize Nano an. W ap desann, ou prale nan pati SYSYAGA 2 a pou fè modifikasyon pa w la. Apre ou ka kite tout lòt konfigirasyon pa defo yo. Donk, kòm se pou SYSYAGA a sèlman n ap fè l, nou pral pèsonalize konfigirasyon sa pa nou an. Donk, nou prale nan SYSYAGA 2, nou poko rive. Ok. Konfigirasyon sa, se li ou pral chanje pou mete l egzakteman menm jan ak konfigirasyon ke m ba nou an la. Egzakteman. Egzakteman, jan konfigirasyon an ye, se konsa w ap fè l. Ok. Ok, nou pral pran konfigirasyon nou an. Ki se konfigirasyon sa, n ap pran, n ap kopye l egzakteman menm jan. Ok, w ap fè kontwòl. Si w ap itilize Nano tou, w ap fè kontwòl O pou sovgade l e kontwòl X pou soti. Nou pral lanse sèvis nou an pou nou konnen si tout bagay ok, n ap reinisye l. Ok, tout bagay ok. Donk, apati de moman sa, nenpòt moun ki tante, ki ta fè yon erè nan password la, apre yon kantite de tan, 5 fwa, l ap bloke l otomatikman pou 1 èdtan. Donk, kounye a, Docker gen yon mòd, li pa respekte règ firewall ke nou aplike yo. Pou n anpeche ke sa rive, ke l pa respekte règ firewall yo, n ap itilize script sa a, kòmand sa yo, pou n ka fè l respekte, pou n ka fòse l respekte l. Sinon, Docker a ka ouvri pòt san ke, pandan se tan ke nou di sèvè la ap egal kite pòt sa yo ouvri. Donk, de ce fait, n ap aplike règ sa. Epi, nan kòmand swivan an, n ap restart sèvis yo. N ap rekòmanse sèvis yo. Sèvis nou rekòmanse. Tout bagay ok. Kounye a, kisa nou pral fè? N ap gen bezwen inisye Docker Swarm nou an. Kòm nan lòt videyo enstalasyon Docker a, se pratikman menm pati sa yo ki ekstrèmeman enpòtan sou Docker Swarm nan. Si Docker Swarm an pa t inisye, n ap fè sa. Ann fè kòmand sa pou n inisye Docker Swarm nou an. Premyeman, w ap gen bezwen IP machin ou an. Ann verifye IP sèvè nou an. Nan ka pa m, kòm m ap itilize wireless, m ap itilize wireless la, donk IP pa m nan, m ap verifye IP pa m nan, IP pa m nan se sa. IP a. IP lokal mwen an, byen si. Epi, nou pral aplike kòmand Docker Swarm nan, pou nou ka konfigire Docker Swarm nan, pou nou mete machin nou an, sèvè la jan nou gen bezwen nan. N ap inisye Swarm sèvis nou an. Ok, sèvis nou an inisye. Donk, w ap wè kòmand sa ke nou wè la, se si n bezwen mete lòt sèvè konekte avèk sèvè pa nou an, nou ka fè yo pou n ka gen yon sèvis ki pi rezilyan. Donk, kòm n ap itilize yon sèl sèvè, donk nou ka kontinye san pwoblèm. Donk, ann tounen nan tutoriel nou an, n ap bezwen kreye de rezo. Yon rezo piblik ak yon rezo entèn. Rezo piblik la, se ladann ke nou pral itilize pou tout kominikasyon sèvis ke n ap ekspoze a lentènèt. E rezo Rezo prive a, se pou kominikasyon entèn sèlman. Mwen kreye de rezo, de rezo kreye. Kounye a, estrikti nou an prèske prè. N ap bezwen kreye yon estrikti pòt 2 stack fason ke nou menm espesifye la. Donk, n ap bezwen òganize folder nou yo konsa, kote anndan container an, n ap gen Docker, fichye Docker Compose container, e anndan infra, n ap gen yon lòt fichye Docker Compose. E chak sèvis ke nou pral deplwaye ap gen fichye Docker Compose pa l. Se yon estrikti ke m teste deja, ki bon, men ou ka monte estrikti a nenpòt kòman ou vle. Nou pral itilize Portainer pou n ka deplwaye sèvis nou. N ap sèlman deplwaye Portainer a pa kòmand nan tèminal la. Apre rès yo, n ap deplwaye yo nan entèfas Portainer a, paske Portainer a se yon manager de stack ke li ye, li pèmèt ou, li anpeche ou, oubyen si w pa vle, si w vle, pa fè kòmand yo nan tèminal la. Donk, li fasilite w avèk yon entèfas grafik pou w fè deplwaye yo san ke w pa bezwen itilize tèminal. Donk, fason nou pral deplwaye Portainer a la, ou ka itilize l pou deplwaye tout sèvis ke w ap gen atravè tèminal la. Men si w pa vle tou, ou ka itilize Portainer la pou fè deplwaman yo. Nou menm n ap deplwaye Portainer la sèlman pa tèminal, e apre tout lòt sèvis n ap gen pou n deplwaye yo, n ap deplwaye yo pandan ke n ap itilize Portainer. Ann ale. Sa a se fichye Docker Compose Portainer nou. Donk, nou pral fè deploy la. Pou n fè deploy la, n ap itilize kòmand sa. Ann kopye kòmand lan. Toudabò, n ap bezwen antre nan estrikti fichye nou an. Kote nou gen Portainer a deja la. Donk, epi n ap fè kòmand lan. Endike fichye a, li nan pasta Portainer Docker Compose. Ok. Minus D, paske m pa vle li ban m log yo, donk ou ka itilize kòmand lan konsa. Ok, li pral deplwaye Portainer. L ap deplwaye l pou nou. Osito ke li deplwaye Portainer a, n ap ka aksede a Portainer a. N ap ka aksede a Portainer la byen fasil, pandan n ap itilize IP nou an. An m ouvri yon nouvo navigatè. Men GUI a. N ap jwenn Portainer a nan pòt 9000 pa defo. Sa, se Portainer nou an ki gentan disponib. Donk, n ap kreye yon sign pou li. Pa bliye password sa ke w ap kreye a. Donk, li gen 12 karaktè, ban m teste yon lòt. Ok, sa bon. Ok, nou kreye l. Itilizatè nou an, san pwoblèm. N ap oblije kreye yon anviwònman, byen ke nou deja gen yon anviwònman ki kreye pou nou pa defo, nou ka toujou itilize anviwònman ki kreye pa defo a, oubyen nou ka kreye yo. Donk, nou ka ann itilize sa ki kreye pa defo a. Si nou gade byen, n ap wè nou gen yon stack ki se stack nou fèk deplwaye a, ki se pwòp Portainer a, li kreye yon stack pou li, li disponib nan pòt 1000. Donk, kounye a, nou pral kreye yon nouvo stack ki se stack infra nou an. Jan m te di nou an, nou ka kreye l. Jan m te di nou an, Ok, yon fwa nou gen Portainer nou enstale, nou ka adisyone yon lòt stack. Pou n adisyone lòt stack la, nou pral pran Trayafic, tèks Trayafic nou te genyen an. N ap kopye l, epi nou pral adisyone l nan pattern nou an. La, n ap kopye l, n ap rele l infra. Gen kèk ti chanjman ke n ap gen bezwen fè, tankou domèn nou an. N ap bezwen ranplase domèn nou an tout kote ke l parèt. N ap bezwen ranplase l kote ke l parèt. Domèn nou an se vin aprann akim.com. Vin aprann akim.com. Nou ranplase l tout kote. Epi n ap bezwen ranplase token nou an. Nou raple nou token. Token nou te pran, API nou te pran nan Cloudflare la. Gen de token n ap bezwen. Se token tunnel la avèk token API pou n fè DNS challenge la. N ap pran premye token nan, token tunnel la. Nou te genyen la, token tunnel la se token sa. Valè sa. Sonje, nou te sovgade l. E n ap gen bezwen. Nou ranplase l. Epi, n ap bezwen token pou API a, pou DNS challenge la. Ki se token sa. N ap pran. Ranplase token nou an. Kounye a, n ap itilize email nou an, email kont nou an. N ap itilize email kont nou an. Ok. Apre, nou ka lanse sèvis. Nou ka deplwaye sèvis sa. Si tout bagay ok, sèvis la ap lanse. Donk, osito ke sèvis la lanse, premye sèvis ke nou genyen an, ki se Portainer la, kòm nou te tou konfigire l pou li ka disponib, Portainer nou an ap tou disponib nan domèn nou an avèk sou-domèn Portainer. Paske nan konfigirasyon nou an, nou te mete pou Trayific la ka disponibilize sèvis sa tou online. Sa se premye sèvis ke n ap gen disponib. Ki rele Portainer. Portainer. Pwen vin aprann akim.com. Portainer an gentan disponib nan adrès nou an. Donk, si w ap gade byen, m pa itilize IP a ankò. Se Portainer nan ki tou disponib nan adrès la. M ap itilize menm password ke m te kreye lè m t ap antre a. Menm password la, epi w ap wè m ka aksede avè l. Aksede san pwoblèm. Portainer mwen an disponib nan yon adrès ki gen sekirite. E si m vle aksede sou telefòn mwen, sou nenpòt kote m ye nan mond lan, m ap ka aksede a Portainer mwen. Donk, mwen gen yon sòt de sit ke m kreye, ki se paj sa ke m kreye. Si w ap gade byen li nan machin mwen an la. Nou pral disponibilize l sou entènèt. N ap rele l, n ap itilize domèn ki rele, n ap rele domèn nan app.vinaprannakim. Sa vle di, si w ap gade la, app.vinaprannakim.com. Li pa disponib, yo pa jwenn pyès paj. Lè w aksede avè l, li pa disponib, paj sa pa egziste. Donk, ann ale, nou prale disponibilize paj sa. Nou pral kreye yon sèvis ki pou disponibilize paj sa pou nou. Pou nenpòt sèvis ke w vle disponib, ou ka itilize template sa pou fè l. Donk, ann itilize template la pou n disponibilize sèvis nou. Ann ale, nou prale nan Nou prale nan pòtènè nou an ki deja disponib. N ap kreye yon nouvo stek. Stek. N ap rele l My App. Epi, n ap kopye l. N ap itilize domèn nou an. Sou domèn nan ap My App. Vin aprann hackingcom. N ap ranplase l tout kote l ye. Sètadi ke n ap ka aksede avèk domèn nan nan app vin aprann hackingcom. Ok. Nou ka deplwaye sèvis sa. Se avantaj sa ki genyen lè w ap itilize Portainer pou deplwaye sèvis yo, ou gen yon entèfas ki disponib. E si m, ann gade si sèvis nou an gentan disponib, ban m efase sa. E ann gade si sèvis nou an gentan disponib. Si tout bagay ok, sèvis la gentan anlè. E si m ta refresh paj mwen an, sa a se paj pa defo, NGX, ke n itilize pou n ka disponibilize paj nou an. Kounye a, ann al pran enfòmasyon paj la pou n disponibilize l sou entènèt nòmalman. Pou n disponibilize l sou entènèt nòmalman, fòk nou ta mete fichye sa a anndan sèvis la. Donk, fichye sa a anndan sèvis. Kòman nou ka fè sa? Fòk nou ta montre sistèm nan ki bò paj la ye. Fòk nou ta endike l ki bò paj la ye nan sistèm nan, ki bò fichye sa ye. Donk, m ap pran, m ap kopye chemen fichye sa a. Epi, m pral mete l nan desten, nan stack mwen an pou m di men kote fichye a ye pou l ka jwenn li, epi w ap wè l ap montre l pou nou. Ann ale, ann al modifye stack la pou nou endike kote li ye. My app. Nou pral edite l. Fòk montre ki bò li ye. Montre ki bò li ye. Se la fichye m nan ye, donk, just endike chemen sa, epi, tout bagay ok, m ka redeplwaye l. Osito ke m fin redeplwaye l, si tout bagay ok, ann tann li monte. Donk, sèvis la disponib. Sèvis la gentan disponib. E si m aktyalize paj sa, m ta sipoze jwenn paj mwen an. Ok, vwala. Paj mwen an disponib. Se konsa, ann konsidere ke paj la se te yon sit entènèt ki disponibilize enfòmasyon. Jan w wè vin aprann ak m nan la disponib la. E m ka aksede avèk paj sa nenpòt kote nan mond lan e li trè safe. Donk, pa bliye, kontinye asiste nou, abòne a paj la pou plis videyo konsa si w bezwen aprann plis sou teknoloji. Se vre videyo a te long, donk ou pa ka di m ou pa aprann. Donk, kòmante, pataje, e pou n ka fè, pou n ka pote plis videyo pou ou. Tchaw!